Madanm, fè pitit se pou do y poze wi. Madanm. Mwen menm e granmoun visye m ye. Nou pa okenn visye bon nou redi pou sa. Nou redi pou sa madanm, nou redi. Ou wè yo soti la? Wi. Yo poko janm rantre. Bon kote y ale konsa la? Ak fredi sa? Li te di m konsa ke li gen yon bagay li pral regle lekòl li, sann li menm, jan. Ou pa konnen yo nan lari a? Yo nan lari. Lè m ap pale ansanm avèk yo, yo di m konsa ke, o manmi, ou pale twòp, ou bagay, ou sesi sela. Pale anpil y ap rele w. Pale anpil. Si youn ta pa te, youn pa ta la, lòt la parèt mande pou l ap di m pa pale anpil sa dejan. Wi, konsa. Konsa yo trete m wi. E di ke Mezanmi, on timoun, pou leve timoun san papa, se bagay ki di wi. Yo gen dwa pran kot papa yo tou wi, yo ka pran sanwont lan kot papa yo. Wi, papa yo se yon sanwont paske. Ban m di w, ou p ap fou. Paske se kounya m pa t gen pou m wè w. Paske wè si sa repete fèt ankò, gade mwen m avè w m pa konn ki kote n ap pran pitit mwen. M pa kache tou sa, mwen avè w m pa konnen. M ap voye w anlè, m p ap ba w. Non cheri, ou konnen, se ou menm m renmen. E se avè w pou m marye. Bon, mwen pou mwen ou deja madanm marye m. Ou deja madanm marye m, m pa gen lòt fi ankò cheri. Ban m di w yon ti bagay tou piti. Depi dat nou vin la, nou chita restoran nou yo, nou pa janm mande yon bagay. Se pou yo fè nou mande yon bagay. Se vre cheri, ann fè sa. Ann fè sa. M pa konn sa. Eskize m wi, bonswa. Kisa k gen la pou moun ka pran la? M ap vle yon pizza avèk yon koka. Silvouplè. Ou konn chwazi wi. E pa tout moun ki manje pizza non pitit mwen sak fè ou mwen konseye avè w la plis. Paske m wè depi anlè a m wè l make pizza. An menm tan cheri, yon ti bizou m kontan. Li menm se kote papa yo yap pran wi madanm. Wi. Yo pap gen konsyans menm jan, paske si papa yo ta wè w ta depanse tout kòb sa yo ou vin isi avè yo, li pa swiv ou, li pa janm bezwen konnen kòman yap viv avè w, kòman nou ye, kòman nou pa ye, ou deja wè di yo pou kò w, alò lò yo pa wè sa, yo menm tou yap trate w menm jan ak papa yo. Bon, yo. Pa wè sa w pral fè la kounye a non. Yo tèlman gen je chèch, yo toujou ap di, yo pa janm moutre nou papa nou. Yo toujou bezwen konn papa yo la wi. Wi se sa menm, sa te toujou fè twòp. Depi Ayiti wi map pase mizè m rive la. Oh, apa se mwen wap di bagay yo, se pa se mwen wap di. Ki moun ki konn pote w sekou kèk lè? Epi. Yo toujou di yo pa janm moutre m papa yo, pa janm moutre m kiyès. Oh! Ou bliye. Bon mwen menm, lòt jou map pale m nonmen non wi, m di mezanmi, gade Fò m ta wè Rose pou m ta esplike Rose mizè n ap fè m pase paske lè m ap pase mizè Ayiti Rose konn wè se Rose konn ap pote m sekou avè m fò m ta wè Rose Oh ou menm avèk granmoun an e pa menm bagay la rive konsa. Kisa yo t ap di w? Yo p ap di w lòt bagay paske yo konnen depi nou jwenn se mizè nou pral pale, pwoblèm n ap pase, sa n ap pran nan men yo. W a konprann. Se sa yo pral pale. Ban m chita tande pitit pou m tann pizza. Chita. Yon bon ti grangou la w pale. Ti cheri m nan bèl. Mèsi. M toujou fè sa pitit. Fò w fè efò pou w toujou bèl pou mennaj ou. Pa wè sa m toujou di w. M toujou fè efò fè m fache anpil. Gade m gen yon ti pwoblèm wi, m pa gen kokakola pou pitit la. Ou pa gen sa? Ah, mèsi. Pa gen pwoblèm. Mèsi. Dakò. Mèsi. Gracias. Hay, m gon bon grangou e m anvi manje pizza. Ti la, yon lè yo byen bon. Lè w swaf ou wè yo bon, lè w pa swaf ou wè yo pa twò bon non. Wi. Chaje sèl. Mwen menm la, moman sa yo la tèlman fè frèt. Oh! Ou pa janm boure la? Bon madanm, m pap ka ret anpil non. Pase m tèlman kontan wè nou wè la. Mezanmi sèm. Hey! Bon ou pa nan kèm ou pa ye ki fè ou pa wè janm kontan. Men m tèlman kontan la. Non ou konnen nou te twò abitye, nou te twò zanmi pou nou vin fè tout tan sa yo la. Nou pa wè, ou pa konprann. Mezanmi Rose ou lage m twòp. Fòk ou toujou pase la. Paske pafwa m bezwen yon moun pou m pale. Se ti bagay yo konn moute nan kèm gade yo konn bezwen fè m malad. Men lè m jwenn yon moun nou pale nou degaje m santi m alèz. Wè kòman pizza bèl la cheri. Li roz menm jan avèw wi. Pa wè sa? Merci. Oh. W amoure wi aha. Oh nèt wi. W amoure. Oh. Malgre w fè m fache. Non, wi. Ou pa konn sa m vle di w la, malgre tout sa w fè m, m soufri, m kriye. Sa domine m anpil, ou pa konprann sa m vle di w la. Pou yon moun ke w renmen, ou tande manman l di l li vin yon lòt fi lakay. Bon. Imajine w. M ka konprann ou, m konprann ou, men a vre di m konnen ou p ap padone m pou sa. Se pa, e pa fòt mwen. Men manman m k ap pale. Men mwen avè w k ap deside. Enben sa k fè m aksepte m al ret ansanm avè w. Paske fòk m ka gen kontwòl ou, ou pa konprann sa m vle di w la. Menm lè m konnen manman w ap fache anpil, ou pa konprann? Men donk, m ap aksepte tout bagay, tout imilyasyon. Bon, ou konnen, se ou k fanm pa m nan. An nou manje ansanm. M tèlman anvi manje yon moso pizza la, m di konsa. Pizza bèl wi. Goute nan pa m nan la. Mèsi. Li bon. Sèlman m pa renmen salami. Ou renmen? Fò w kòmanse aprann sa m pa manje. Ou pa renmen salami? Non. Fò w konn sa m pa manje. M pa manje vyann. Sa m manje sèlman vyann poul. M wè l gou wi. Li vrèman bon. Sa w pa renmen salami? Sa w fè? Non, depi m piti m pa manje. Pa konsa fò ta jwenn yon moun pou w pale, ou pa konprann, lè sa yo retire pwoblèm nan tèt ou, men tout tan w chita pou kò la, men nan figi madanm, li pa bon bon menm mò byen près, mò byen, genlè, Pa fò nou rete sa pa fò mwen kay la pou kò. Sa pa fò mwen. Mwen pa sa pa mete m deyò. Bon kilè m ap tounen? Ki bò pitit? Ou bèl. Ki demwazèl ou menm? Mwen konnen. Wouyy! Mwen mete m deyò non madanm. Non men non non pòt la la sè mwen. Tèt chaje. Mezanmi fò nou toujou wè pou nou pale. Ok. Dakò salye demwazèl la pou mwen. Ok. Dakò bye. Mezanmi mwen Rose. Mezanmi m pa wè Rose. Hey! M tèlman kontan la e poutèt sa lè ou gen pwoblèm ap travèse w fòk ou toujou gen yon moun ki pou vin fè yon ti koze lakay ou. Mezanmi, ah kòman pou sa la pou m ranje chèz la mwen. Sa va, mesye dam sa yo. Ou wè, yo parèt. Gade mwen sa m fè la. M te vrèman ba, m te tèlman grangou, m manje tout pizza. M sispèk sa, eh. Cheri ti bouch la bon. M gen bon apeti. M renmen sa wi. Bon, baby, mwen pral peye. Bouch mwen te. Konbyen kòb li ankò silvouplè? 5500. Ok. 5500 goud? Wi, ok, mèsi. Dakò. Bon. Baby. Baby, baby. Baby, jodi a se yon gran jou pou mwen. Li aksepte m nan vi w e m renmen sa. Bon, fò ta di sa jodi a, m santi m viv. Jodi a fèt. Yon lòt lè la li pral rive. Bon. Oh, genlè ki ta rive la wi. Hey! Oh, antre non cheri. Sa ki gen sa? Mwen la wi, sa la. Chaje. Kòman w ye? Mwen fòm. M panse m t ap pèdi wi. Ou pa pèdi. M ap fouye cheri, ou pa ka pèdi. Non, ou konnen nou chanje kay. Vin chita. Lè m gade m wè se yon lòt adrès, ou konprann? So, wi, ou oblije. Tèt chaje. Kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? Mwen trè byen. Mwen byen la. Oh, tèlman m santi m damou jodi a. Pa gen pwoblèm pitit mwen. Pitit mwen, kounye a m pral ba w non pitit. Oh, mwen m ap rele w manmi. M byen kontan pitit. Dakò? M byen kontan tande. E m kontan anpil anpil anpil. pase mache lage. Non, non, bon, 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 Gen lè mwen kòmanse vire pitit, m kòmanse damou, imajine w. Konn sa k fè m kontan konsa? E paske w fè m kwè ke ou p ap twonpe m, di m pou nou al viv ansanm. Wi, ou konnen wi. Bon, se ou menm ki fanm pa m nan. Ann ale nan nou. Ouff. Djab, kijan w va jere sa la menm? Paske ou konnen manmi an te fè m kouri deja nan lòt kay la lòt bò a. M pa ta renmen vin kouri la ankò. Bon, kouri pa kouri jodi a, fò manmi jwenn verite a. M pa ka kache l ankò. Menm lè l te bat mwen, li te fè sa l vle, bon, m konnen m ap reziye m. Ou menm tou, deja, reziye w fò w reziye w nèt ale. Bon! E sa m swete. M swete ke tout bagay fèt dans la droiture, ke manmi an okouran. Imajine w, ou se yon jèn inivèsitè, mwen menm tou m se yon jèn inivèsitè. M pa wè pou ki rezon manmi an ap fè bagay sa yo. Petèt ke manmi an gendwa pa rekonèt kiyès mwen ye, bagay sa yo. Manmi pa konn anyen de ou. Ah bon! Sa kapab fè l kouri, men fòk manmi an konprann tou, e bagay cheve trese, dread, bagay sa yo l ap pale. Sa se bagay nan tan pa l, tan lontan avèk tan kounye a. Se de bagay diferan. Fò w ka di manmi an sa tou. Ou konprann sa m di w lan? Ok, talè m pral rele manmi an pou l ka vini, pou l ka fè ti pale ansanm avè w. Bon, ou konnen lè pral sote, ou reziye w. Bon, jan l vini an m ap pran l konsa. Ouff. Kèt, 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 kèt. Bagay sa fin avè m. Genlè Ricardo poko vini. Kot Mèline? Mèline? Wi, mesye. Oh oh, m panse nou pa la, apa m parèt la m pa wè pèsonn. Ricardo poko vini? Non, li poko vini non. Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Nou la, patwon. Mezanmi, tèt chaje, ou bèl wi. Mèsi. Chaje. Fè yon ti chita non. Jodi a fò nou fè yon ti pale. Wi. Lè w rive pou m peye w, bon. Konnen fò lajan soti. Kòman tout bagay ye? Tout bagay anfòm wi. Ou pa ka vin chita pi pre m chita la. Sa w gen Rosemond konsa? Ah anyen non. Ou pran nouvèl fanmi yo? Wi, fanmi yo byen wi, gras a Dye. Ok, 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 ok. Ou konnen chak moman, ou konnen depi moun gen lajan tout jounen m chanje yon kay. Se pa fòt mwen se konsa mouvman an dwe fèt. Ou konprann sa m di w la wi? Men lesansyèl la. Depi nap viv nou gen kòb fò nou gaspiye l nenpòt fason. Ah men patwon eksize m wi si m antre nan afè w. Sa w gen la? Men menm lè w gen kòb vre ou pa ka depanse kòb la nenpòt fason. Kòb la pa ka gaspiye. Tande cheri, ou wè nou te vin sou latè san anyen, nou pap pote anyen ale non plis e nap kite l. Ou wè tout sa nou gen sou tè a pou l rete sou tè a, ou konprann sa m di w lan? Se sa k fè, n ap fè efò sa yo. Ou wè m gen pitit gason m, m ap fè efò. E pitit gason m e gen pou l vin avèk yon moun la a, fò w byen resevwa l. Dakò? M pa konnen si l kwè w vin avè l deja nan kay la, m pa konnen. Èske l pa konn mennen ti fanm nan kay la deja, bagay? Non, yon sèl fwa wi. Ah, ok. Manmi! Manmi! Wi! M pa dlo silvouplè. Sa k gen Kaïcha ou rele m ou rele m nan la pouki Fon ti chita manmi oh. Bonswa. Ey, tankou menm ti jennonm. Lè ou te vini an, m te pale ansanm avèk ou a. Tande ou pa t tande? Taïcha, sa ti jenòm sa vin fè la ankò la mwen menm? Bon manmi, mwen menm ki rele w, si m pa gen pou m di w, si m pa t gen pou m di w, m pa t ap rele w manmi. Bon poukisa ou. Epi kisa w pral di m? Ok, kòm se kondisip Taïcha ou ye, ti jenòm, kòm se zanmi Taïcha ou ye, se kondisip li w ye, ou vin la. Men yon sèl bagay, si w vini avèk yon entansyon nan tèt ou, Tou retire l. Paske depi lè w te vini lotrejou a, m t ap bay tèt mwen pwoblèm, Taïcha te di m, se ti zanmi nou ye, se kondisip li w ye. Se travay li ou vin travay avè l. Men m ta swete, si w vin travay ansanm avèk li, fin travay pou ale. Manmi. Men mwen Taïcha. Manmi, m ap prezante w Ricky. Malgre avan li te vin la ou te fè l desepsyon, ou pa t ban m chans pou m pale avè w. Jodi a, m pa konnen kisa w pral fè, bon, m oblije, m ap pale ansanm avè w kanmenm. Jenòm nan rele Ricky. Wi, ou te di m sa deja. Ou di m li rele Ricky. Ebyen manmi, li se mennaj mwen.